Bondye pou konsilte. E twòn pou konsilte. E anlè pou frape. E pòt anlè pou frape. Gen repons latè pa ka bay. Se anlè k ka bay yo. Gen repons latè pa ka bay. Jozye chapitre 6, Letènèl te mete l an aksyon pou l met miray la atè. Men nan Jozye chapitre 7, gon ti vil ki pi piti ke Jeriko, yo rele Ayi. Lè nèg yo rive epi Jozye voye kèk sòlda al gade kòman vil la ye, pou yo wè kòman yo ka atake vil la. Epi lè nèg yo al gade vil la, lè nèg yo rive anndan vil la, nèg yo tounen yo kont Jozye, yo bay Jozye nouvèl. Yo di Jozye, vil sa pa lapèn pou n al voye pil sòlda al atake l, paske vil sa twò piti. Nou mèt voye 2 ou 3000 nèg, epi n ap pran vil sa, paske vil sa piti. Alelouya. Lè Jozye tande nouvèl la, misye voye anviwon 3000 nèg, 3000 sòlda ale a Ayi pou y al batay. Lè Jozye voye nèg yo, nèg yo rive a Ayi. Lè nèg yo rive, pandan Jozye chita, epi lè li gade l wè sòlda yo k ap pete kouri vin jwenn li, nèg ki tèt pete, nèg ki je pete, nèg ki manke yon ponyèt, nèg ki manke yon pye, nèg ki pa vini menm, nèg ki fyèl yo tou pete, nèg ki tou rete la. Bon, bagay la depase Jozye. Jozye di sa k ap pase? Si Jeriko k te Jeriko, mwen lage l atè, epi Ayi ki tou piti, mwen m rive m pa ka lage l atè. Menm kote a, ou konn sa m renmen nan Jozye? Jozye, li pa al konsilte sòlda yo. Jozye, li pa al di sòlda yo sa k pase. Jozye pa al fon pase men nan sistèm ame li a, men Jozye al fon pase men dans le surnaturel. Jozye pa al manyen lame a. Jozye pa reyini kapitèn yo. Jozye pa reyini sòlda yo pou mande sa k pase pitit fi m. Men kisa Jozye fè? Jozye plane atè. Jozye fè yon tanp, amèn wi. L al nan yon tèt a tèt a Bondye. Epi di Bondye m pa konn sa k pase. Lè m te rive devan Jeriko, m te lage Jeriko atè. Men mwen m rive devan Ayi, m wè Ayi pa tonbe. M pa konn sa k pase. Menm kote a Jozye di, fò m plane devan Bondye. Nou bezwen de lidè nan tan konsa. Gen bagay k ap pase legliz la. E pa sanksyon pou bay moun. Se jenou pou pran. Pou mande Bondye sa k ap pase konsa. Lè w gade yon premye dimanch ou pa wè Bondye. Yon dezyèm dimanch ou pa wè Bondye. Yon twazyèm dimanch ou pa wè Bondye. E pa sanksyon bay moun. E pou w reyini kò lidèchip la. Ou rasanble kò pwofetik la. E pou di n ap plane devan Bondye. Pou n konn sa k pase. Nou bezwen de lidè k ap fè amèn wi, ki p ap atake bagay yo sou latè, men de lidè k ap atake yo anlè. E sa m renmen nan Jozye, Jozye plane, Jozye di m pa konn sa k pase, m pa konn sa k pase. E m ap di w yon bagay, vrè rezilta w ap jwenn li lè w chèche Bondye. Gen bagay ou pa ka jwenn li sou latè, e Bondye pou konsilte, e twòn pou konsilte, e anlè pou frape, e pòt anlè pou frape. Gen repons latè pa ka bay, se anlè k ka bay yo. Gen repons latè pa ka bay. Woy, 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 woy. Èske legliz la pa ka frape men konsa la? Gen repons latè pa ka bay, se anlè. M ap di avèk yon moun k ap tande m la, gen yon bagay ou bezwen nan Bondye, nan men Bondye depi lontan. Ou rele Etazini ou pa ka jwenn li. Ou rele Kanada ou poko jwenn li. Ou fè apèl entènasyonal ou poko jwenn li. Ou mal chèche, ou mal chèche, ou mal chèche. Paske w chèche atè. M ap ba w konsèy jodi a. Sispann chèche atè. Chèche anlè. Chèche anlè. Chèche anlè. Chèche anlè. Chèche anlè. Chèche anlè. E lè w frape anlè, yo p ap fèmen telefòn nan figi w. Lè w frape anlè, yo p ap repouse w. Lè w frape anlè, yo p ap vire do ba w. Lè w frape anlè.